Eh, aujourd'hui aussi, c'est un jour. Boy, kote w ye konsa menm? Bagay la pral grav wi. Si se pa ou menm la, m frape tèt ou nan mi an la wi menn. Tèt mwen cho la wi menn. M pa vle moun anmède m non. Tann dat men m ap deyò menn pou m prezante w yon bagay menn, yon misye ret la. M pran m ap prezante w bobo. Yon moun pa mal pou fou nan peyi sa mesye. Sa yon nounous li ye w ap prezante m bobo? Kòman nounous lan? E bobo m konnen mwen. Yo wè pa fè tèt mwen cho la non menn. M pap ba w manti la. Tèt mwen an boulvès la, m gen pwoblèm la wi frè. Mwen gen lòt pawòl toujou. Sak pase? Ou pa konnen granmoun nan mouri menn. Sa se yonn. Ki granmoun sa? Grann mwen monchè. Grann ou wi menn. Sa l te gen? A la lè wè se nan vole se do kay moun yo tiye l wi kounya. Yo men sak banm pwoblèm la e pa granmoun nan ki mouri a k banm pwoblèm nan ankò non. Kisa? Ou te mèt pale. Yo men depi maten ou wè m chita la m mawon. On 40 000 dola m gen nan pòch mwen la, m pa wè sa m ta fè. Bagay la pral grav wi. Kòman ou pa wè sa w ta fè avè l la? Wi monchè men kòb la nan pòch mwen la, men granmoun nan nan mòg la la, m pa wè sa m ta fè avè l non. Sa pou fè menn se parèt peye mòg la epi fè bèl antèman pou granmoun nan. Bagay la pral grav wi. La m gon ide. Sa k pase? M gon nèg ki gon kabra anba a la. M pral dèyè l. Bagay la pral grav wi. M pral pran granmoun nan la, mete l nan kabra a, mennen l nan simityè a. Kòb la m fè boutik avè l. Pa sa fè ri men.